Vwazin, vwazin, mwen pran jenn fanm nan gwòs. Sa k ap fèt mes amours, byenvni a ou menm ki apèn abòne ak chanèl Haitian Team. Epi tou m ap di ou menm mèsi ki deja la, ki pa janm kite fanmi an, ki kontinye ap envite yon fanmi, yon zanmi vin abòne ak chanèl Haitian Team pou pèmèt fanmi an agrandi de jour en jour. What's up guys, jodi a m retounen pou nou ak yon nouvèl videyo malgre nou wè m fè kèlke tan m pa lage videyo sou chanèl la. Men jodi a m pote pou nou yon ti videyo m espere k ap fè nou plezi. Menm jan mwen tou eksite a lide pou m fè ti videyo sa pou nou. Ki videyo m pote pou nou guys, se reyaksyon paran ayisyen viza reyaksyon paran fransè lè yo gen yon timoun yo k ansent, sitou se pa t moman, pa egzanp timoun nan lekòl toujou, nou konnen sa toujou fè paran yo mal lè yo wè timoun yo tankou lekòl, timoun nan poko fini lekòl li epi li ansent. Jodi a se videyo sa m pote pou nou. Nou pral wè reyaksyon paran ayisyen avèk reyaksyon paran fransè lè yo gen yon timoun ki tonbe ansent. Ok, jan m te di l la, se te reyaksyon paran ayisyen viza reyaksyon paran fransè lè timoun yo ansent. Gade, gade ou pral wè. Ou pral wè kòman paran fransè a reyaji. Men kòman paran fransè a reyaji. Voisine, viens voir s'il te plaît, j'ai un truc à te dire. Ça va, voisine? Tu sais, ma fille est enceinte. Bon, même si c'est pas le bon moment d'avoir un bébé. Nan sitiyasyon sa, men kòman paran ayisyen yo reyaji. Mezanmi o, vwazin o, m pran vin tande. Vwazin, vwazin, jenn fanm nan ap touye m. Vwazin, ou pa tande, jenn fanm mwen an gwòs wi. Deja pa t sou lekòl e dèyè gason l t ale. Mezanmi o, mezanmi o, depi yè tansyon m monte vwazin, èske m ap chape? Jenn fanm nan ap bat mwen nan kay la, li gentan nan nèg, li gentan nan nèg. Men kòman paran fransè a reyaji. Voisine, les jeunes de nos jours nous écoutent même pas. J'ai vraiment recommandé ma fille, j'étais fâchée. J'ai vraiment recommandé ma fille, elle devait pas me faire ça, hein. Les jeunes de nos jours. À notre époque, c'était pas comme ça, voisine, mais maintenant, les jeunes, ils font ce qu'ils veulent. Nan sitiyasyon sa, men kòman paran ayisyen yo reyaji. Vwazin, m te deja wè. Jenn fanm nan granmoun pase m, m te deja wè. M deja wè jenn fanm nan, lè l di m l al lekòl, e pa lekòl l ale, m te deja wè l te granmoun pase m. Mwen menm nan, m ap fout li deyò, m ap fout li deyò nan kay la. Sinon, pitit sa nan tounèl m ap fè l pase. Nan tounèl m ap fè l pase, mezanmi oo. Quand même, je connais son copain. C'est un garçon dans son école, elle me l'a dit, mais c'est pas le bon moment pour moi. Elle devait terminer ses études. Ouf, ouf, vwazin, mwen rekonèt ti vòlò ki gwòs li a. Mwen rekonèt ti vòlò a, ti vòlò a toutan l ap pase la, anyen l p ap fè sou katye a. Anyen, anyen. Si se te pou mwen, si se te pou mwen, lekòl fini pou li, lekòl fini pou li. M ap monte tèt machin, m ap monte tèt machin soti tout kote pou m peye lekòl tifi a, manke mouri aksidan. Kounye a l al gwòs pou ti vòlè a, si se te mwen lekòl fini pou li deja. Mais bon, après voisine, je vais pas faire autrement. Pour moi, je me fais même pas l'idée qu'elle enlève son bébé. L'avortement, c'est pas possible. C'est mon petit-fils, je dois l'élever quand même. Je prends mon courage à deux mains. Vwazin, vwazin, oh, bagay la rèd, bagay la rèd, m pa kache di w sa, vwazin, m pa kache di w sa. Jenn fanm nan gwòs, li pran pitit li, l ap chèche papa l okipe l. Mwen menm nan, m ap redi m leve l, nan espwa li fè yon bagay mwen demen, kounye a l al gwòs. Non, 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 vwazin, l ap chèche papa pitit li pou l okipe l. Ma fille, ne pleure pas, c'est déjà fait. Mais après, la vie continue. Après, tu continues tes études. Ne pleure pas, ma chérie. Je serai toujours là pour toi. C'est déjà fait. Tu as fait une erreur. Il faut juste l'assumer. C'est ça. On va essayer de vivre ça à deux. Gad figi rizyèz la, li pran pòz l ap kriye. Ou pran pòz w ap kriye, w ap fè je chèch ansanm avè m. Epa w te di w pa t nan gason. Gad figi rizyèz la non. Sa vle di yon bagay ou sezi, ou sezi ou pat konn si w gwòs. Mwen deja di mèsi avèk ou menm ki pral gade l. Se tout ti videyo m te pote pou nou. Pa bliye like, pataje l, epi lese yon ti kòmantè pou mwen, di m ki reyaksyon ou te pi renmen. Epi tou, pataje l ak tout fanmi w. Depi videyo sa gen 1K view, sa vle di 1000 view, m ap pote pati 2 a pou nou. Pa ezite, pataje videyo sa sou tout rezo sosyo nou, WhatsApp, voye l bay zanmi w, frè w, sè w, matlòt ou, madanm ou, tout fanm ou gen yo, menm si se yon gason, tout mari w gen yo si se yon fi, voye videyo sa ba li. Epi tou, m ap vini ak pati 2 a. Rete swiv.